Fanatik Jino kòman nou ye? Nan videyo sa jodi an mwen pote pou nou 2 sijè trè enteresan ki genyen ladan 5 pwen byen detaye. E nou pral wè ansanm 2 sijè sa yo. Premyè sijè an nou genyen pou moman sa nan videyo an se plizyè sit ou kapab fè lajan sou entènèt. Plizyè sit ou kapab fè lajan sou entènèt. Dezyèm sijè lan se ki rezon ki koz yon Ayisyen echwe nan objektif li oubyen nan yon pwojè li te fikse, sitou pou moun ki itilize rezo sosyo yo. So, n a pral wè ansanm 2 sijè sa yo avèk 5 pwen ki genyen ladan yo pral byen detaye. Premye pwen an se ki kote pwoblèm lan soti. Dezyèm pwen an se moun ki pou te montre nou yo a, montre nou an. Twazyèm pwen an se egoyis nou. Se egoyis nou. E katriyèm pwen an, nou menm nou bliye sa nou bezwen. Wè, nou bliye sa nou bezwen. Oubyen nou bliye kisa ki bon pou nou. Alò se tout pwen sa yo ke m pwal detaye. Senkyèm pwen an, se sit yo ke mwen pwal bay nou, nou kapab fè lajan sou entènèt avèk tout detay nan videyo a. Pa avanse videyo a, paske depi nou avanse nou pap konprann anyen nan videyo sa a. Alafen, mwen pwal bay sit yo. E premyèman, m ap detaye tout pwen yo jan nou tande m te site yo a. Se pou sa, ann swiv videyo a jiskaprè lapoz. Kenbe la, m ap vini. Tchaw! Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, fuck everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 E premye sijè lan, se plizyè sit nou kapab itilize pou nou fè lajan. Plizyè sit nou kapab itilize pou nou fè lajan sou entènèt. M ap site sit yo la. N ap jwenn detay sou sit yo nan fen videyo a. Premyè sit ou kapab fè lajan sou entènèt lan, nou pale w se YouTube. Nan plizyè ke m pote pou nou yo, plizyè sit ke m pote pou nou yo, premyè sa m ap pran, se YouTube. Sit ou kapab fè lajan sou li san ou pa depanse yon goud, san ou pa fè twòp eksè, ebyen se YouTube. Alafen, n ap jwenn detay yo. Dezyèm sit mwen pote pou nou nan videyo sa, nou kapab fè lajan, se ok.io. Ok.io. OKE.io. Se yon sit ou kapab fè lajan avèk menm videyo w ap gade yo. Pandan w ap gade videyo sou sit lan, sou entènèt, sou YouTube, ebyen ou kapab itilize sit sa pou fè lajan. M ap vin di w kòman sa. Dezyèm, se twazyèm sit lan. Twazyèm sit lan se latium.org. Latium.org. Latium sa a, se LATIUM.org. Latium.org. Sa se yon twazyèm sit ou kapab fè lajan trè fasil pandan ou menm w ap vann pwofesyon ke ou genyen. Pwofesyon sa ou genyen ou kapab al vann li sou sit sa, ebyen w ap touche nòmalman ak moun k ap vin achte yo nan men w lan. Nou genyen dezyèm, katriyèm sit lan, se Upwork, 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 ebyen, se katriyèm sit ou kapab fè lajan sou entènèt. Sit sa a, kisa li fè? Se chache ou chache èd. Avèk pwofesyon w lan, ebyen, w al chèche èd, w al chèche apwofondi w plis nan sit sa ki rele Upwork la. Upwork. Ok? Nou genyen senkyèm sit ou kapab fè lajan sou entènèt, se Textbroker. Textbroker. Textbroker a, kisa ou fè ladan pou fè lajan? Se vann ou vann konesans ou. Sa vle di, lè w parèt sou sit lan, gen yon egzamen yo pataje avè w, depi w fè pwen ou ta dwe fè nan egzamen an, yo peye w chak mo, yo peye w pou chak mo ou ekri. M pa di w se chak fraz non, chak mo, yo peye w pou chak mo ke ou ekri nan egzamen an. La se mete moun sou ou pou w kapab al fè lajan nan Textbroker. M ap pote plis detay pou ou nan fen videyo a. Nou genyen yon sizyèm sit ou kapab fè lajan ladan, se Freelancer. Freelancer. Freelancer lan se yon sit ki peye w nòmalman, se yon sit ki peye w nòmalman pou konpetans ou. Sa vle di, se yon sit depi w ka pale yon mo anglè sèlman ou kapab di my name is, epi w mete non w devan, oubyen bon, si tou ka di my negro. Si w ka di my negro, bon, ou deja ap manyen lajan avèk sit sa. Poukisa? Ki tip de moun ki peye ou nan sit sa? N ap jwenn sa nan fen videyo a. Pa avanse l, w ap jwenn detay pi devan. Nou genyen yon dènye sit ou kapab fè lajan nan sa pati ke m pote pou ou yo, se iSense. iSense oubyen ySense, padon, se ySense. Y-S-E-N-C-E. Oubyen YSENCE. Se sit, dènye sit ou kapab fè lajan sou entènèt. Sit sa a, ki jan de travay ou fè ladan? Ebyen, se reponn rechèch yo. Sa vle di chak rechèch ke ki genyen nan espas la, depi ou reponn li, sa vle di ou bay opinyon w, ebyen ou touche pou opinyon an. Olye w ap vann opinyon ou nan pale bagay moun ou pa menm konnen ki pa itil ou anyen, nan fè detay, fè deba sou atis, fè deba sou peyi, fè deba sou, ebyen itilize sit sa pou al fè deba sa yo, ebyen deja w ap touche pou jan de deba sa yo, pou jan de opinyon sa yo. Donk n ap vini e nan fen videyo a pou kapab jwenn tout bagay sa yo. Ann ale. Donk, sa se premyè sijè an. Donk, mwen t ap ba ou sit ke ou kapab fè lajan sou entènèt la. Men, n ap vin avèk plis detay nan pwen yo pou ou pi devan. Donk, dezyèm sijè lan, n a pral wè. Dezyèm sijè lan ki di konsa, rezon ki koz yon Ayisyen echwe nan pwojè li oubyen nan objektif ke l te genyen, sitou ak moun ki ap fonksyone ak entènèt. N a pral wè, premye pwoblèm lan ki poze a se kisa? Se yon pwoblèm resous. Donk, se yon pwoblèm resous. Si m kapab pran yon egzanp de resous lan, m kapab di yon resous entènèt. Se yon resous entènèt. Sa vle di nou menm, Ayisyen, espesyalman moun k ap viv ann Ayiti yo, nou pa genyen sa ki rele rezo a, nou pa gen sa ki rele entènèt. Keseswa lakay Natcom, pe enpòt ou itilize Digicel, ebyen nou pa genyen sa ki rele entènèt. Ebyen entènèt la se yonn nan rezon ki koz ebyen nou menm nou kapab echwe pi souvan nan rechèch nou, nan demach ke n ap fè, nan fòs efò ke n ap fè ak entènèt la oubyen nan konesans ke nou genyen, ebyen se yonn nan eleman ki rann nou echwe pi vit. Pa egzanp, m ap pran yon egzanp, yon egzanp vivan, nou genyen moun k ap travay sou YouTube yo, anpil Ayisyen, espesyalman sa k ap viv Ayisyen, nou genyen plis Ayisyen ki ta vle fè chanèl YouTube. Nou genyen plis Ayisyen ki ta vle vann konesans yo ak entènèt, ak YouTube pou yo te fè lajan. Men lè y ap vann, lè yo kapab vin vann sa ke yo menm konesans yo genyen an, kòman yo pral fè touche lajan sa? Kòman yo pral fè jwenn lajan sa? Kòman yo pral fè pataje sa yo genyen an? Se ak entènèt, men ki, podyab, ki kote yo jwenn entènèt? Donk, nou genyen YouTube pou kapab rive fè lajan sou YouTube ak kondisyon YouTube yo, ki sa yo ye, kondisyon YouTube yo? Ebyen, w ap bezwen 1000 abòne. 1000 abòne, pou ka rive fè 1000 abòne pi fasil sou YouTube. E, donk, m ap vini avèk videyo pou m kapab montre nou kòman ou kapab fè l. Pandan mwen, m gentan gen pwosesis sa lanse deja, se tann m ap tann rezilta yo. Donk, e chanèl mwen an, chanèl ke m ap pataje konesans sa yo a ladan an, li fèt pou konesans yo, men mwen gen lòt chanèl ki kreye sou lòt aktivite, ebyen, ki ap mache. Donk, e pwoblèm lan, se kisa? Moun ki kreye chanèl YouTube yo, sa pou yo ta pataje a, se avèk entènèt, sorry, paske entènèt la pa bon, sitou pou nou menm k ap viv an Ayiti. Donk, kondisyon YouTube yo, fòk ou ta genyen 1000 abòne e fòk ou ta genyen 4000 è de vizyonman. M byen di wi, 4000 è de vizyonman. M pa di w 4000 view non, sa vle di 4000 moun ki gade videyo w yo non. Se 4000 è de vizyonman. Sa vle di, ou ka genyen 18000 moun ki gade videyo w yo sou chanèl ou, ou pa fè 4000 è de vizyonman, sa vle di, ou poko nan mezi pou patnè ak YouTube, pou monetize chanèl ou. Sa vle di, è lan, se dire de tan moun k ap gade videyo w lan fè sou YouTube pou l ap gade videyo ou an. Pandan moun ap gade videyo a, li pa koupe l, li pa avanse l pou l al pran l nan fen. Pandan moun nan ap gade videyo ou an, li ba l valè li epi li swiv videyo a, sa se la a ou kapab fè è de vizyonman yo. Abone a, se, donk, se ti ba wouj ki genyen an, ki kapab make nan diferant lang. Sa depan de lang aparèy ou an ye a. Ebyen, w ap kapab, se li menm, ou kapab genyen 1000 moun ki klike sou li, ebyen, ki fè ou rive nan yon total de 1000 abòne. Lè w vin gen 1000 abòne sa yo, ki sa k pase? Ebyen, tout videyo ou gen sou chanèl ou an, YouTube ap peye w pou tout. YouTube ap peye w pou tout. Donk, kòman YouTube peye pou videyo sa yo? Chak 1000 abòne ou fè, ou genyen yon pri ke ou touche. E pi ba nan dènye videyo, nan fen videyo a, m ap montre ou, m ap pote pou ou yon sit ou kapab al verifye konbyen lajan yon moun, yon YouTuber fè, konbyen lajan moun ki ap fonksyone sou chanèl YouTube yo, konbyen lajan ke yo fè. Ebyen, donk, pou 1000 abòne, depi ou fin fè premyè 1000 abòne a, ebyen, YouTube ap peye w pou chak 1000 abòne ke ou genyen. Apre sa, pou è de vizyonman yo, donk, YouTube peye maksimòm 12 dola pou 1000 abòne. Sa vle di chak 1000 abòne ou fè genyen yon tarif pou li. M ap pran yon egzanp, moun ki kreye chanèl, moun ki fè finans yo, moun sa yo, YouTube peye yo 12 dola pou chak 1000 abòne. De 5 dola jiska 12 dola YouTube peye, de 5 dola se pi piti, maksimòm 12 dola YouTube peye pou chak 1000 abòne. La, m ap pral montre w pi devan, lè m antre nan faz pratik lan, m ap montre w yon moun ki genyen konbyen de 1000 abòne, m ap pran egzanp sou yon chanèl, m ap montre w sit lan konbyen moun sa a fè sou YouTube. Donk, se la, sa se yon pwoblèm nou menm nou genyen, pwoblèm entènèt la, se yonn nan premyè pwoblèm resous ke nou genyen ki fè nou kapab echwe nan yon pwojè oubyen nan yon objektif nou te genyen pou n fè lajan sou rezo sosyal, sou rezo sosyo yo. Ban m kontinye pale w ankò nan YouTube lan. Egzanp, nou genyen AdSense. Lè w rive nan, lè w fin fè, ou fin ranpli tout kondisyon sa yo sou YouTube, pou YouTube, pou kapab patnè YouTube, YouTube, ou fin fè 1000 abòne e 4000 è de vizyonman, YouTube ap voye w touswit kreye yon kont sou yon lòt sit ki rele AdSense. Mwen byen di, gen moun k ap di AdSense, se pa AdSense, se AdSense. Donk, YouTube ap voye w kreye yon kont sou AdSense. Lè w al kreye kont sa sou AdSense, ebyen genyen yon lis de peyi ki valid pou sa. Sa vle di ou menm k ap viv Ayiti, ou kapab itilize anpil lòt pwosesis pou fè yo pote ti kat la ba ou, men pi devan ou pral genyen pwoblèm. Poukisa ou pral gen pwoblèm? Se paske, ebyen, ou genyen nan lis peyi ki valide yo pou monetizasyon, Ayiti pa ladan. Se te Ayiti avèk Sendomeng kòm de peyi sa yo pi pre nou menm pou Ayisyen ki pa te valide, ebyen, an 2019, an 2019, ebyen, Sendomeng te vin ranpli kondisyon li avèk AdSense, ebyen, yo vin rive reyisi genyen sa ki rele magazen AdSense lan, oubyen yo vin genyen yon lokal AdSense. Yo ranpli kondisyon yo, nòmalman Sendomeng rantre nan lis peyi de monetizasyon. Sa vle di yon moun k ap viv Sendomeng, ebyen, ou kapab monetize chanèl ou. E yon moun k ap viv Ayiti, mwen konseye w eseye pa mete Ayiti nan kont, nan lis, nan kont ke w ap kreye pou fè chanèl la, paske sit Ayiti, w ap gen pwoblèm pou touche, donk lajan YouTube ap peye w lan. Paske Ayiti pa valide, Ayiti pa chache ranpli kondisyon l avèk AdSense. Sa vle di si w gen yon pwoblèm de biwo, ou p ap jwenn biwo AdSense lan pou kapab rezoud pwoblèm sa a. Sendomeng li menm depi an 2019 e a avanse nan dat sa a, soti de 2019 avanse a dat de nos jours, pandan m ap pale avè w la, Sendomeng gentan ranpli kondisyon l, li fè pati de lis peyi k ap monetize yo. Padon, monetize yo avèk YouTube. Alò, ou wè nou menm, yonn nan pwoblèm, plis pwoblèm nou gen, se pwoblèm resous entènèt la. Donk, n a prale nan dezyèm pati, dezyèm pwen an. Dezyèm pwen an, se kisa li ye? Dezyèm pwen an, se ki bagay li ye? Se kisa li ye? Se moun ki pou te montre nou yo. Ebyen, pwoblèm nou jwenn nan moun ki pou te montre nou yo, moun ki pou te montre nou yo, yo menm, yo rasis. Pa egzanp, w ap wè, moun nan pataje yon enfòmasyon sou YouTube, depi li tande ou fè yon videyo, ou pale de sa l te di sou YouTube lan, li gentan santi se sa l fè a ou pran, se sa l di an ou pran ou vin pataje. Sa vle di gen yon pwoblèm rasis. Wè, gen yon pwoblèm rasis. Depi moun nan te fè yon bagay, l ap veye w anba anba ou menm pou pa fè sa l te fè a. Wè, sa se yon pwoblèm rasis ki rann nou menm, efò ke nou ta dwe fè, reyisi nou ta dwe reyisi nan objektif nou oubyen nan pwojè nou yo, nou pa kapab paske moun ki devan oubyen moun ki pou te gide nou yo, moun sa yo rasis, yo pa vle nou avanse, yo pa vle nou ede, yo pa vle nou rive kote nou ta dwe rive. Se yon pwoblèm rasis. Moun nan sou YouTube, l ap gade videyo a, wè, moun nan sou YouTube, l ap gade videyo a, ban m atake pwen sa, menm pwen 3 a, ki di egoyis lan. Donk, m ap tou pran 2 ak 3 la ki gen egoyis lan ladan. Donk, moun nan ap gade videyo lan sou YouTube, pou l abòne, li di, a, m ap abòne ak chanèl moun, fè moun fè lajan, fè moun rich. Men li pa konnen sakrifis ou fè pou pataje sa l ap tande, sa l ap gade a. Sa l ap wè a, li pa konn sakrifis ke ou fè pou li, pou l jwenn li. Jodi a, vin genyen sa ki rele titoryèl la, ou kapab chita lakay ou aprann tout sa w vle. Men moun ki pote yo sa yo pou aprann nan, se tan l pase, se yon kòlonn tan l pèdi pou l kapab fè l. Ebyen, nan egoyis nou, nou di si nou abòne ak chanèl moun nan, se rich n ap fè l rich. Poutan moun nan kisa l ap chèche nan enfòmasyon l ap pote a, se abòne a, se grenn abòne a. Moun nan ap chèche, se li l ap tann nan men w. Se li ke ou fè resipwosite a. Lè w abòne, ou fè moun nan resipwosite, ou akonpanye de travay la. Ou pa ka voye yon transfè pou li, ou pa ka pataje, jwenn li pou ou lonje yon biyè ba li, men ou abòne, ou di YouTube peye moun sa pou sa li fè a. Lè w pa abòne, se tankou ou, bon, imajine w bay tèt ou yon non, ou menm ki gad, k ap gade videyo yon moun fè sou yon chanèl, en, w ap gade yon videyo konsa, epi ou pase ou pa abòne, bay tèt ou yon non. Donk, bay tèt ou yon non. So, nou gentan pran dezyèm avèk twazyèm, premye, dezyèm, twazyèm pwen an la. Nou pran moun, nou pran pwoblèm resous lan, nou di w se pwoblèm entènèt, nou pran dezyèm pwen an ki di w moun ki pou te montre w la, Donk, moun ki pou te montre w lan, li menm li rasis. Twazyèm pwen an, nou di w se egoyis. Ebyen, twazyèm, katriyèm pwen an, donk, katriyèm pwen an, se paske nou menm, nou bliye kisa ki bon, nou bliye sa n bezwen pou tèt nou. Wè, nou pa konn sa ki bon. Nou bliye sa ke nou bezwen pou tèt nou. Ban m pran yon egzanp. Ou menm ki pase 60 minit oubyen 55 minit, w ap gade yon videyo lejand oubyen yon videyo ireyèl. Lè m pale de yon videyo ireyèl oubyen yon videyo lejand, se lè w ap gade yon moun ki pase yon kout kolin, flap, li koupe tèt yon moun. Lè w gade san blayi, ou di, woy! A, e entèl pa t pou viktim nan feyton an. E entèl pa t pou viktim. Entèl pa t pou mouri. Epi nan yon dezyèm sèn, sou menm chanèl moun nan, ou vin wè menm moun sa ki te, tèt li te koupe a, l ap jwe yon lòt feyton. A, sa se yon bagay ireyèl. Ou pase 55 minit ladan pou kapab gade sa. Avèk yon chanèl pandan w ap swiv Jino la, w ap gade Jino, hein, w ap gade Jino la. Paske videyo m lan rive 25 minit, ou di l twò long. Sa a se yon pwoblèm ke w pa konn kisa w bezwen. Donk, w ap aprann yon enfòmasyon, w ap aprann yon bagay ki kapab itil ou demen si Dye vle. E ou kapab kontinye fè sa mwen ap fè a, paske nan enfòmasyon ke m ap ba ou an, ou kapab al pale yon moun. Donk, men ki kondisyon YouTube genyen, ou kapab pale yon moun, men konbyen sit li kapab fè lajan pandan w ap pratike l tou pou fè pou tèt ou. Sou menm chanèl la, sa w ap videyo sa w ap swiv la, ou kapab, donk, aprann yon moun de tout sa ke w ap aprann la, ou di li dire twòp. Poutan ou pase 55 minit ap gade yon videyo komik. Alvin. W ap pase 55 minit, peyi a mande sa, paske ou bezwen distrè, ou bezwen ri, pou w kouri dèyè estrès. Men, pa kont, sa nou ap pote pou ou la, ou bezwen yo pou demen. Pa egzanp, yon moun jodi an la, ou kapab rive wè ou pa ka pataje yon imèl, pi devan la w ap wè se wobo k pral travay nan plas ou. Lè yo bezwen fè yon bagay, yo p ap rele w, y ap rele yon wobo, yo fè l nan plas ou, paske ou pa kapab. Paske mond lan sofis, mond lan vin twò kategori, mond lan vin twò, twò enpòtan, sa ki gen a wè avèk teknoloji, sa ki gen a wè avèk, hein, konesans. Ou pa ka pataje yon enfòmasyon sou emèl. Ò, trè to la, w ap pral rive wè, mond lan p ap genyen yon seri de aktivite fizik ladan. Se, m te kapab di w, se pa mwayen de kourye, pa mwayen de, donk, navigasyon, navige, navigasyon, se konsa ou pral wè kote w chita w ap travay, kote w chita w ap itil tèt ou. Men ou pa chèche, ou pa chita sou chanèl yo pou aprann sa ke y ap montre w la. Pi devan la, w ap wè yo pral itilize wobo nan plas ou. Pa egzanp, mwen gen yon sit ke m t ap, yon videyo m t ap montre, lè w parèt, ou, yo mande w, donk, èske ou se yon wobo? La, se pa yon bagay ke yo vin joure w, yo di w se wobo ou ye, non. Se paske yo bezwen konnen sa ki ap fonksyone avè l, sa y ap pale avè l la, èske se pa yon wobo? Paske wobo deja kòmanse ranpli kondisyon nou menm nou ta dwe fè sou sit yo. Nan mond lan, yo, wobo kòmanse fè yo, nou menm nou pa pratike yo. Ebyen, mwen konseye w, donk, sou chanèl la, pa kouri. Gade videyo a. Wè, gade videyo a jiska lafen. E si l gen yon bagay ou pa t konprann, tounen gade videyo ankò jiskaske ou ka konprann li. Wè, jiskaske ou ka konprann li. Donk, bliye kisa nou bezwen an, bliye kisa ki bon, se sa ke li ye. Pandan w ap gade lejand la, ou satisfè pou tou abòne. Pa egzanp, al gade, m ap ban nou sa nan fen videyo a, pou al gade yon sit ki rele Funny Cat, Funny Cat oubyen Chadwòl. Wè, Funny Cat oubyen Chadwòl, ann swiv la. M ap gade si entènèt la pase, m ap tou montre nou kòman Funny Cat oubyen Chadwòl. Lè w al gade sit sa yo, wè chanèl sa yo pou kapab wè, ebyen, konbyen abòne, konbyen èd, konbyen views moun sa yo genyen, kisa yo fè, chat sa yo, se yon seri de chat k ap fè yon seri de jwèt. Se sa, se sa yo ye. Ebyen, w ap gade moun sa yo, Konbyen views? W ap gade yon chanèl, pa egzanp, Dandi, n ap gade la, ebyen, si w al gade, ou kapab wè la se 88 000 view ki genyen nan konbyen, nan 15 è. Videyo sa pataje. Ebyen, li gentan genyen 88 000 view. Kisa ki pataje ladan? Se yon seri de aksyon kote y ap koupe tèt moun. Ou wè san vole, ou wè yo bay moun nan kout pye a, moun nan tonbe, li plenn. Aprè, nan yon lòt epizòd, ou wè moun sa a pa menm gen yon pansman. Alò, se sa ki rele ireyèl, fè ireyèl la. Men ann swiv, ann kenbe sa ki bon, ann kenbe, ann bay sa ki bon an valè, ann bay chanèl k ap ba w enfòmasyon an valè. Lè w rive sou li, klike sou bouton abòne jan yo mande w la, abòne avèk moun nan, ankouraje l. Wè, ankouraje l. Alò, n ap pase, n ap pase nan tout videyo yo. Donk, kisa mwen te di nou? Mwen p ap travay sou chanèl YouTube sa a nòmalman. M ap prale sou yon lòt chanèl pou m kapab bay nou sa, paske chanèl sa a se yon chanèl e mwen p ap ka pataje enfòmasyon yo avè w. M ap prale sou chanèl sa a ki pa avanse, mwen te kreye l lontan, men m pa te kontinye travay sou li. M ap pral ba ou eksperyans lan. Donk, kòman ou kapab fè lajan sou li, sou chanèl la. Donk, m ap ba ou egzanp ak chanèl sa ki pa twò avanse a. N ap pral wè. Chanèl mwen, YouTube mwen ap louvri. Ok, n ap pase nan pratik lan, pa egzanp, pou kapab fè lajan sou YouTube. M ap prale, m al louvri yon sit de navigasyon, m louvri se Chrome. M ap pral klike sou yon chanèl, ap klike yon chanèl ki prèske abandone, ki pa, paske enfòmasyon yo, m p ap ka montre nou tout enfòmasyon mwen yo sou chanèl. E w ap gade videyo an, chanèl m ap travay pou m monetize a, m p ap ka ba ou tout enfòmasyon yo, ebyen m ap fè l avèk yon kont ki pa genyen, ke m fè pou egzanp yo. Donk, m ap prale, w ap louvri chanèl YouTube ou an, w ap wè kòman ou kapab fè lajan avè l. Ebyen, kilè tou ou kapab fè lajan avèk YouTube lan, w ap pral wè, se ou klike, lè w fin louvri, lè w fin louvri paj Chrome lan, ou tape youtube.com, l ap voye w nan yon espas. Epi kounye a la, sa w pral fè, w ap pral klike la nan kote w wè, kote w ap gade e logo ki gen, logo w mete an. Mwen menm pa m nan, w ap kapab wè se de moun, men pa w la l kapab yon logo oubyen eksetera. Sa w mete a, w ap wè l afiche adwat la la, epi w ap klike sou li. Lè l rive la, w ap pral klike sou YouTube Studio. La pou kapab al li enfòmasyon yo pou w wè èske ou kòm ou an mezi pou fè lajan avèk YouTube. W ap pral wè. Èske ou an mezi pou fè lajan avèk YouTube? L ap travay. Ok. Nou kapab wè. YouTube Studio a, li menm li voye m la. YouTube Studio a. Ebyen, n ap pral wè kondisyon yo ki genyen avèk YouTube. Donk, done rezime yo, ou kapab wè, chanèl sa a genyen nan 28 dènye jou yo, li genyen 0 view. Nan dire de vizyonè, vizyònman, li genyen 0, 0. Sa vle di, chanèl sa pa gen anyen ki pataje ladan. N ap prale nan kontni yo. Donk, n ap gade konbyen videyo chanèl sa pataje. Ebyen, w ap wè li genyen premye videyo a. W ap wè videyo sa ki pibliye, li gen sèlman yon view. Wè, li gen sèlman yon view. Epi sa, li menm li deja siprime. Wè, sa siprime. Kondisyon, règ avèk kondisyon yo pa bon. Pa ale, wè YouTube siprime l. Donk, lè w gen yon videyo, ban m tou pataje sa avè w. Si w pataje yon videyo sou YouTube, ebyen, depi videyo sa, lè w ap li anlè a la, w ap wè, siprime, cette vidéo a été supprimée de YouTube. Vous êtes le seul à pouvoir la visionner. Sa vle di yon videyo ki prive, se sèl ou ka gade l, li pibliye, alò se ou menm sèl ki ka gade l. Ebyen, videyo sa li menm YouTube siprime l. Paske li pa bezwen moun k ap vin fè yn, k ap vin sèlman chita, chita pa regle anyen. Ebyen, YouTube pa bezwen sa, w ap wè li menm li elimine l. Donk, ou kapab gade videyo sa yo. Chanèl sa pa an mezi pou l kapab fè lajan. Lè n ap prale nan monetizasyon, n ap prale egzakteman sa nou bezwen an, se monetizasyon. Ou wè? Donk, chanèl sa pa gen kenn kondisyon li kapab monetize. W ap wè, petit problème, une erreur s'est produit. Donk, gen yon erè ki pwodui akoz entènèt nou ki tonbe. N ap pral swiv. Ok. La mwen t al rezoud pwoblèm nan. Pwoblèm nan fin rezoud la kounye a. Donk, m ap prale avè nou sou pwoblèm Ayiti a. An nou li ansanm pou n kapab wè e moun ki lokalize Ayiti sou chèn yo a, ki pwoblèm yo kapab jwenn. An nou li ansanm. Ok. Monétisation non disponible dans votre zone géographique. Monétisation non disponible dans votre zone géographique. N ap pral wè. Le programme partenaire YouTube n'est pas disponible dans la zone où vous vous trouvez. Haïti, s'il s'agit d'une erreur, veuillez mettre à jour votre position. Donk, si se yon erè ou fè ki fè ou mete Ayiti, modifye l. Alò, vwala le peyi, vwala men peyi a n ap viv lan. So, depi an 2019, pwoblèm lan te poze ke moun Sendomeng pa t ka monetize chanèl yo, sa y ap pataje sou YouTube. Ebyen, kisa yo fè? Yo mande pou chanjman fèt, pou yo fè, pou peyi an fè yon bagay pou yo, pou repiblik, prezidan k ap dirije yo, pou yo fè yon bagay pou yo. Ebyen, de 2019 a dat resan ke n ap pale a, Sendomeng deja, donk, fè pati de l'un des pays ki kapab monetize. Lè m ale sou paramèt, w ap pral wè. Kounye a, yo al ede m pou m ranje chèn mwen an. Yo di m al chwazi yon peyi. Kounye a la, pa egzanp, si m ale nan lis de peyi, tout peyi sa ou wè la an lòd alfabetik, ebyen yo menm se peyi, si w ap viv nan yo, ou kapab monetize. Pa egzanp, nou pran Brezil kòm peyi ou pi konn, ou pi abitye avè l. Ostrali, wè, n a pral pran, nou genyen Frans, nou gentan konnen se gwo peyi. Donk, Hong Kong, bagay, men ou pa wè Ayiti. Èske w wè? Men, nou wè, sa se Jòji, Honduras, tout kote sa yo, men nan lin H la, nou pa wè Ayiti. Sa vle di, Ayiti pa fè pati de monetizasyon. Donk, lè nou ap avanse pi lwen, n ap gade, n ap prale, n ap wè, e n al chèche egzakteman men Repiblik Dominikèn. Sa vle di Repiblik Dominikèn, li menm li fè pati de peyi ou kapab monetize. Si w ap viv Sendomeng, ou kapab fè YouTube, pa rive patnè ak YouTube, w ap touche lajan ou nòmalman. Donk, n ap prale wè. La, mwen klike sou Repiblik Dominikèn. Ok, mo kle, Dieu nous aime. Wè, Dieu nous aime, sa se mo kle m te mete. Kounye a, m ap anrejistre enfòmasyon. La, m ap anrejistre enfòmasyon. Ok. Nou kapab wè kounye a la, nòmalman, li di w développer votre chaîne YouTube. En tant que partenaire YouTube, vous pourrez générer des revenus grâce à vos vidéos. Accéder à l'assistance destinée aux créateurs et plus encore. Si w vle aprann, w ap klike la pou jwenn plis detay. Donk, men n ap prale nan pati sa. La, mwen wè chanèl la la, li genyen 5 abòne sèlman. Pandan li gen 5 abòne a, men kondisyon YouTube la, li mande pou m te kapab genyen 1000 abòne sou chanèl la pou m te kapab kòmanse ranpli kondisyon m pou m te vin patnè. Donk, kont mwen an, li valide paske li genyen pwosesis pou kapab valide kont yo. Ou ka fin kreye yon kont, w ap tann pou monetize, ou genyen 1000 abòne, ou genyen 4000 heures de visionnement, ou pa valide kont ou an. Si w pa valide, m ap fè videyo a, w a di m nan kòmantè a si m kapab fè videyo depi m jwenn yon kantite moun ki mande pou m montre yo kòman pou yo valide kont yo, chanèl YouTube yo, m ap fè videyo a pou nou, paske m la pou sa. Donk, n ap pral wè ankò, 0 avètisman aktif pou non-respect du règlement de la communauté. Donk, sa a ki sa li ye? Se lè ou vòlè yon videyo, yon videyo yon moun te mete dwa dotè sou li, epi ou pran l, ou vin mete sou chanèl ou, moun nan kapab fè yo alète w. Moun nan, YouTube kapab alète w paske YouTube pa peye yon moun 2 fwa pou yon videyo. Depi w poste yon videyo sou YouTube, ou kòmanse touche pou li epi tou mete yon ID. ID an se yon kòd sekrè. Donk, depi videyo sa parèt tèt li sou YouTube, li gentan wè li te peye pou videyo sa deja, ebyen l ap ba ou yon alèt, y ap alète w. Donk, si w bezwen yon videyo ankò tou pou m kapab montre w, pou m fè pou m montre w, donk, lè YouTube alète w kòman pou defèt sa, pou w chanje l, oubyen kisa pou fè, paske depi ou te gentan jwenn kwa wouj deja, la w ap genyen jiska 90 jou pou tann yo siprime videyo sa, pou w kapab, donk, libere espas la pou jwenn flèch vè la. Donk, la ou gen, la nou kapab wè chanèl la gen 0 è de vizyonman, poutan, vizyonaj, poutan li ta dwe genyen 4000 è de vizyonaj. Kisa yo rele è de vizyonaj la? Pou kapab patnè YouTube. È de vizyonaj la, se pa kantite moun ki gade videyo chanèl ou gen sou chanèl ou yo, men se kantite tan moun nan pran, moun yo pran y ap gade videyo ou yo. Se li menm ki è de vizyonman. Se pa moun, ou ka gen 8000 abòne, ou pa gen 4000 è de vizyonman. 4000 è de vizyonman, mwen di w sa deja, se kantite tan, wè, se kantite tan moun k ap gade videyo ou yo fè yo menm y ap gade l. Donk, se la ou wè ou an mezi pou fè lajan avèk YouTube. Wè? Men pou kapab fè lajan avèk YouTube, pa gen anpil bagay ou bezwen fè, sèlman pataje kontni. Wè? Pataje kontni. Donk, inik fason pou kapab fè lajan ak YouTube se pataje kontni. Pa fè l menm jan avèk chanèl sa ke ou wè m fè la. Pa fè l menm jan. Donk, chanèl ke mwen menm m ap mande pou ede m avè l, pou m fè l avanse, se chanèl w ap gade videyo sa ou wè m ap ba ou la. M ap pral montre ou li. Mwen pral konekte l avè w pou kapab wè l. Ok, m al konekte chanèl la. Chanèl ke m bezwen ou ede m pou m kapab fè avanse a. Se pa sa, m ap pral konekte l pou kapab wè. Ok, se chanèl sa, pandan w ap gade chanèl sa, men ni, se li menm ou bezwen, mwen bezwen ou ede m fè avanse. Donk, lè ou klike, lè ou abòne avèk chanèl sa, ebyen, ou fè pati de kominote pa m nan. Sa vle di, ou mete w an mezi ansanm avè m chak fwa m pataje yon videyo pou w kapab jwenn videyo a. Lè w abòne ak chanèl la, kòm mwen toujou di, lè ou abòne avèk chanèl la, ou ankouraje m pou m kapab pote plis konesans pou ou. E mwen fè chanèl la, poukisa? Se pou m pote konesans mwen genyen yo, pou m pataje yo ansanm avè w. Lè ou pa abòne, sa vle di ou refize m. Wè, lè ou pa abòne, sa vle di, e, bon, m espere si w ta vle bay tèt ou yon non, e petèt w ap gentan wè. Wè, w ap gentan wè. E la, donk nou kapab wè, chanèl sa a li trè pòv. Li trè pòv. Yon chanèl ki genyen tout, wè, yon chanèl ki genyen tout enfòmasyon sa yo ke m ap pataje pou nou. Wè, yon chanèl ki genyen tout enfòmasyon sa yo m ap pataje avè w. Tout enfòmasyon sa yo m ap pataje avè w, ou wè l trè pòv. Lè w ap gade la, w ap rive wè. N a pral wè. Si m ale nan monetizasyon, w ap rive wè, chanèl la trè pòv. Alò, pou l kapab rich, ak kiyès li kapab rive rich? Se avè w. Poukisa ou oblije akonpanye m pou m kapab fè chanèl sa rich? Se parapò a sa ke m ap pataje avè w yo. Se paske m ap pataje yon bagay ansanm avè w pou kapab, donk, e jwenn, dabò ou jwenn mwen menm, bay mwen yon resipwosite pandan w ap klike sou ti klòch de notifikasyon. Ou fin abòne, epi l ap ba ou yon ti flèch de notifikasyon, epi ou pase sou li. Donk, n a pral wè dezyèm sit ou kapab fè lajan sou li. Donk, mwen pa bliye, mwen di w, menm jan w te ka pase 55 a 60 minit w ap gade yon videyo lejand, ebyen, pase ti tan an tou, pa regrèt paske w ap pase ti tan an pou w kapab swiv videyo sa. Ou kapab poze li, rantre nan aktivite w, epi w tounen vin gade. Donk, n a prale nan sit ke mwen menm mwen te di nou an, nan lòt sit ou kapab fè lajan. Wè, nan lòt sit ou kapab fè lajan, nou te di w se oke.io. Ou sèlman tape nan ba de rechèch la, ou di oke.io, epi ou voye l ale. Oke.io. Ok. Lè w rive sou pati sa, l ap mande w pou kapab kreye yon kont. Wè, l ap mande pou kreye yon kont. Lè w fin ajoute espas sa yo, si w te kreye kont lan, w ap sèlman ajoute, wè, si w te kreye yon kont deja, w ap sèlman ajoute kont ou te fè a. Donk, n a pral wè, m a pral chèche, m al wè ki kont ke mwen genyen ki valide la. Si mwen gen yon kont ki valide, m ap konekte l ansanm avè w. Bicycle. Se motorcycle sa ye. Bon, w ap jis wè sa ki rele I'm not robot an. Ok. La, motorcycle. Se la mwen genyen motorcycle. La, se konsa pou kapab refize mòd I'm robot. Ok. La, yo di m antre modpas mwen an. Kounye a, m ap prale pou m kapab al li modpas mwen. Ok. Nou ale nan I. N ap kontinye. M t ap rezoud yon ti pwoblèm. Ok. Mwen ale, m al klike, m al chèche. M te di w sit ou kapab fè lajan an, m al montre w se ok.io. Ou konekte nan ok.io. W ale, w al konekte nòmal. Entènèt ap travay, entènèt la la ap mache. Ok, l ap mennen w la nan sit sa. Wè, l ap mennen w la konsa. Donk, e sit sa li menm, men tout mwayen yo kapab peye w ladan. Wè, donk, men kantite vizit ki fèt deja. Li genyen deja 652 746 moun ki konekte deja sou sit sa, k ap fè lajan. Nou gen total link, moun ki koupe link deja nan sit sa, se 5 705 942 942 moun link ki koupe nan sa deja. E nou genyen total klik, moun ki klike sou sit sa deja, men genyen ki pa reyisi, w ap wè nan 9000, w ap wè nan 6552, e w ap wè 6552, e la, ok, 652 746, ok, padon, n ap wè 652 746 moun ki anrejistre, genyen 9 493 403 moun ki klike la deja. Men se pa tout ki reyisi paske kont lan pa fasil pou kreye. Donk, e nan videyo a, anba videyo a, n ap di m si nou bezwen pou m kapab fè yon videyo pou m montre nou kòman nou kapab kreye kont sa. Paske m p ap ka montre nou li sou menm videyo sa akoz li deja long deja. Donk, m a fè yon lòt videyo pou m kapab montre nou. Men fò m gen yon kantite demand de li. Donk, men ki mwayen yo peye w? Yo peye w pa via PayPal, via Payza, via Skrill, wè, via Skrill, via WebMoney, yo peye w via Batcount oubyen Bitcount, e yo peye w via bank transfer. Lè yo di w bank transfer, donk ou kapab konnen transfè bank, si w gen yon kont ou, yon kont bankè, yo kapab voye l sou li pou ou. Se la yo peye w kòb ou fè nan sit sa. Donk, shorten, wè, shorten URLs, URS, RS, and earn money. So, sa ki sa ou fè ladan? Depi ou kapab koupe yon link, kòman w fè? W ale nan YouTube. Wè, w ale nan YouTube. Ou kapab itilize yon chanèl ou wè ki gade anpil, trè trè souvan, chanèl ou wè ki popilè yo. Wè, pa egzanp, yon chanèl, si w ale nan nouvo videyo ki pibliye yo, pa egzanp, nou gen videyo sa a ki gentan genyen 2 semèn, nan 2 semèn nan, li genyen 264 view sèlman, ou pa pran sa, paske yo pa twò gade sa. Men, ou genyen sa ki genyen sèlman 2 jou, tankou moun sa a ki rele Ti Komik Lakay Studio, ebyen, nan 2 sèlman, moun nan gentan fè 149 000 view. Moun ki gade, ebyen w ap sèlman, w ap pran link sa, w ap pataje l, epi pou w al koupe l. Kòman w kapab koupe yon link? Sa w ap fè, w ap klike sou pataj, ou fin louvri videyo a, epi w klike sou pataj. Lè w fin klike sou pataj, epi w ap prale, ou kopye link sa. Wè, ou kopye link sa, epi kounye a ou pa bezwen ankò. Ou kopye link sa, epi ou vini nan sit sa, epi ou fè kontwòl V. Wè, epi ou klike nan ti ba sa, la ou gentan koupe link lan. Ok, la y ap voye yon lòt link ba ou. Lòt link sa yo voye ba ou a, se li menm w ap pral pataje. W ap prale sou lòt chanèl, sou lòt veye, sou lòt kont, sou lòt sit, ou pataje l. Sèlman, ou pa ka pataje l sou Facebook, paske depi w al pataje l sou Facebook, y ap konsidere l kòm yon, donk, kòm yon trap. Paske YouTube, Facebook, ou pa ka pataje l. N ap prale, èske pwoblèm entènèt? Mwen fè sa. M kopye link lan, epi m vini la. M vini la. Ok, mwen retounen ankò. Mwen fè sa, m di home pou m kapab tounen, pou m montre ou l. Donk, gen yon ti panik pou entènèt la la. N ap korije sa. Ok. M ap poz videyo a pou m al ranje entènèt mwen. Oubyen m ap konekte sou yon lòt entènèt. Ok. La, m kapab konekte sou yon lòt entènèt. Li poko monte, lòt entènèt mwen an poko monte. Ok. Ok, pa okipe w. Ok, mwen vini la, m lage link lan la. M di paste, link m t al pran sou YouTube la, m t al kopye a, m pran l, epi m vin mete l la. Ok, la l ap koupe l, li di mwen link la envalid akoz entènèt la ki pa bon. M ap prale, m ap montre w yon lòt egzanp ankò. Pa egzanp, si m pran videyo sa, m pran videyo sa, nou wè videyo sa gen 294 abòne, men pou nonb de view, ou wè se 83 390 view. Sa vle di se yon videyo ki ap gade, ki wè, ki vrèman, bay. M ale e vini la, m ap klike sou home pou l ka ban mwen yon lòt. Ok, li ban mwen, epi m fè kontwòl V, m ale sou link mwen an la. Ok, bon, la, yo pa bay mwen konekte link lan. Poukisa yo pa ban mwen l? M ap pral eseye gade, m al konekte yon kont. Ok, m konekte kont mwen an. Mwen menm, m ap montre w kòman sou kont mwen an. Ok, ok, la, kounye a, link sa, m ap vini, m ap fin koupe l. Ok, m ap fin koupe l. M ap kole l la. Wè, m ap kole l la. M kole link sa la, epi m di shorten. La, fòk ou kreye yon kont. Pou kòmanse avèk pwosesis sa, otomatikman, ou dwe kreye yon kont nan sit la. Ok? La, m vini. N ap remake, li di m kole link mwen an, m kole l, epi m fè sa, m di shorten. La, kounye a la, li fin koupe link lan ban mwen. Wè, lè m efase l, Ok? M ap prale, m ap klike nan sa a, ok? Epi m klike la. M lage link lan la. Ok? Ok, la nou kapab remake, men ni, li koupe link lan ban mwen. Wè, li koupe link lan ban mwen, epi m ale la. Donk, paske kounye a la m gentan kreye kont mwen an, wè, lè m poko te kreye kont lan, yo pa t ban mwen koupe link. Wè, yo pa t ban mwen koupe link. Pa egzanp, m ale nan log out, m ap sòti deyò. Wè, m sòti deyò, kounye a la m pa konekte. Lè m ale sou YouTube, wè, lè m ale sou YouTube, epi m di pataje, m ale m di kopye link. Lè m vini la, m lage l la, m fè kontwòl V, nou kapab remake link mwen an la. Yo di m envalid. Ebyen, kounye a m ap prale, m ap konekte kont mwen an. Pa bliye, m di si w bezwen pou m montre w kòman pou kreye kont lan, wa inbox mwen nan kòmantè, m a fè yon videyo pou ou. Wè, m konekte, m ap konekte kont mwen an. Wè, lè m fin konekte kont mwen an kounye a la, wè, lè m ale menm kote a, m ap prale sou menm kote a, wè, m vini la, kounye a la, m lage link mwen an la, m t al kopye sou YouTube lan, m t al koupe sou YouTube la, m vini, m bagay li. La, ok, nou ka remake yo ban m yon lòt, yo koupe l pou mwen. Se sa m ap kopye kounye a la, m ap kopye, epi m ap prale sou yon lòt sit, pa egzanp, m ka pataje l sou WhatsApp. Wè, m ka pataje l sou WhatsApp. M ap prale, epi m di wè, m di WhatsApp, la, ok, padon, WhatsApp mwen ap monte la kounye a. Ok. Donk, se yon videyo konplè. Wè, se yon videyo konplè. So, ok. Se yon videyo konplè. Donk, la, yo mande m mete WhatsApp mwen ajou. Kounye a la. Donk, pou evite videyo a twò long, m ap fini videyo a la, epi rès sit yo, kontinye mande m pou m pote yo pou nou, m ap vin avè yo youn aprè lòt oubyen nan yon sèl videyo. Tchaw! Donk, pou evite videyo a twò long, mwen kite nou la.